Èske w te konnen sosyete ayisyèn nan poko planifye? Non, li poko planifye. Selon sa m konprann, li poko planifye. Poukisa m di w li poko planifye? Se paske pou yon sosyete planifye, fò w gade istwa l, epi nan moman kote w ap fè planifikasyon an, gade kijan li ye, epi w fè yon pwojeksyon de nan tan k ap vini an, pou yon peryòd de tan. Pa rapò a sa m ap gade la a, m pa kwè se sa, si te planifye, se sa ke rezilta sa nou t ap twouve. Peyi a poko planifye. Sela vle di nou gen obligasyon pou n planifye peyi a. Obligasyon an soti nan anpil nan nou. Li pa soti nan sèlman otorite yo. Obligasyon pou n planifye sosyete ayisyèn nan. Li pa konsène m sèlman. Li pa konsène li sèlman. Li konsène nou tout. Salut, mwen menm se Wisner AC4 Cherisme. Mwen menm se jiris, filozòf, politològ. Mwen menm se yon etidyan an mastè an syans politik an Risi. Chanèl sa kreye, se pou nou ka pale w de yon pwojè de sosyete, yon nouvèl sosyete. Poukisa n ap pale w de yon nouvèl sosyete? Se paske lè n fè analiz, nou wè sosyete ayisyèn nan poko planifye. Se sa k fè n ap jwenn rezilta sa yo la. Pou n jwenn yon lòt rezilta, fòk nou planifye sosyete a. Si sijè sa a enterese w, ajoute w sou paj la, aktive klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo n ap pataje avè w. Konsèp de baz nan syans sosyal, lalwa ak syans politik. Tèm nan se sosyoloji. Definisyon ak siyifikasyon syans sosyal yo. Syans sosyal yo se syans ki etidye sosyete imen ak plas li nan li. Syans sosyal yo gen seksyon sa yo. Sosyete, moun, koyizyon, lalwa, politik, ekonomi, relasyon sosyal, lavi espirityèl nan sosyete a. Nan sosyete modèn nan, konesans nan syans sosyal yo enpòtan e nesesè anpil. Soti nan yon pwen syantifik, bezwen pou syans sosyal se ke pa gen okenn lòt syans ki ka ranplase l. Li pou kont li, li bay yon ide jeneral de sosyete a. Li enkòpore pi enpòtan, pi fondamantal, pi valab nan syans sosyal yo. Atravè syans sosyal, nou gen opòtinite pou n gen konesans sou sosyete a, konpreyansyon sou sosyete a, ki vle di syans sosyal gen siyifikasyon syantifik. Syans sosyal yo se koleksyon disiplin kòm yon sijè nan etid. Li gen bazik yo nan syans sosyal, filozofi, sosyoloji, sikoloji sosyal, lalwa, syans politik, ekonomi. Nan mond modèn nan, chak moun se yon pati nan sosyete a. Li ranpli plizyè wòl sosyal, kominike ak moun nan sosyete a. Syans sosyal yo nesesè pou fòmasyon nan pèsonalite legal. Sa a se fasilite nan esfè a espirityèl nan sosyete a. Kilti, filozofi, relijyon, atizanal ak moral. Syans sosyal yo bay jèn yo konesans ki nesesè nan domèn moralite nan sosyete kote y ap viv la. Yo ede yo okipe yon plas dezirab e nesesè nan sosyete a pou reyalize pwòp tèt yo, kidonk pou kontribiye nan pwogrè sosyete a. Nan sans sa, syans sosyal yo nesesè pou tout moun, kèlkeswa espesyalizasyon an. Paske pa gen okenn pèsonalite san w pa gen moral. Non, pa gen bagay konsa. Menm jan pa gen okenn sitwayen reyèl san ke w pa konn sosyete a, Syans sosyal yo kontribiye nan sosyalizasyon nan pèsonalite a. Ede elèv yo adapte yo a reyalite sosyal la ki difisil. Konesans ke yon elèv genyen nan syans sosyal, i rete pou tout vi l. Kèlkeswa sa k nan lavi l, kèlkeswa pwofesyon l, kèlkeswa sitiyasyon sosyal ak ekonomik. Nou gen kèk ti kesyon pou ou. Kesyon ke nou genyen pou ou, fòk ou reponn nou nan kòmantè. Reponn nou pou n ka wè kisa w kenbe. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou sosyete a. Premye kesyon an se kisa ki syans sosyal? Ki bezwen syans sosyal yo nan pwendevi syantifik? Ki bazik yo nan sa ki syans sosyal, syans sosyal yo enkli? Kisa etidye syans sosyal la bay moun? M ap tann repons yo nan kòmantè.